li ye menm, fòk nou oblije chita de sa k ap pase Ayiti. Ayiti se peyi nou li ye. Nou deyò se vre, men fòk nou oblije reflechi de peyi a paske peyi a menn, peyi a dwe mache etan kòm tout peyi. Mesye, sa k ap fèt la mesye? Sa k pase la frè Kaka? Monchè n ap pale de peyi Ayiti. Ayiti se yon pwoblèm, yon bwat pwoblèm li ye. Sitiyasyon peyi n an danje, kòm se Ayisyen nou ye, menm si n ta deyò, nou gen enterè nou an Ayiti pou nou fè tout sa k nesesè. E, ban m di nou, peyi a se peyi a nou ye a, vre? Wi! Lè nou rive yon kote, si toutfwa nou chita vrèman vre, n ap bat, n ap bat pou nou wè si nou te ka chita pou nou pote yon solisyon, panse pou nou pote yon solisyon pou peyi a, ou konprann? Si tout Ayisyen te fè jan n ap fè a, k ap plonje Ayiti jounen jodi a, li te gentan jwenn solisyon, wi. Mesye m byen kontan, men m ta renmen konnen de kisa n ap pale. Monchè se de eleksyon k ap vini an. Wi, kisa k gen de eleksyon k ap vini an? Monchè gen anpil nèg ou konnen, anpil kandida pral vin la sou mache a, men nou menm ki gen tèt nou fòk met tèt nou an plas pou nou chwazi yon moun. Nèg sa yo pral drive peyi a. Dyesilòm! Mesye pou dat depi ou fèt Dyesilòm, nèg ap moute ti nèg ap moute ti nèg ap desann. Mesye di Dyesilòm pou nou pèdi tan nou se kèk lòt bagay n ap vin n ap diskite. Se de ti nèg sa yo nou vin n ap panse ki nèg nou pral vote. Pou dat Dyesilòm depi nou la n ap vote Dyesilòm, ti nèg ap moute ti nèg ap desann Dyesilòm, anyen yo pa konn fè pou nou pou nou Dyesilòm. Mesye di Dyesilòm nou pran tèt nou Dyesilòm. Nou konn sa m ap di nou? Se ti nèg sa yo wi. Se nou menm. Se nou menm k ap vote nenpòt moun. Nou mèt pa konnen moun nan, nou tonbe vote moun. Se yo wi ki fè w soti jounen jodi a. Ou kite lakay ou, ou kite pitit ou, ou kite madanm ou, ou kite tout moun dèyè. Men kote w twouve w. E nou pa konnen ki dat, ki lè, ki jou n ap tounen ankò pou n al wè moun sa yo. Se yo menm wi. Se yo, yo pa gen anyen y ap fè pou nou. Si toutfwa yo te gen yon bagay y ap fè pou nou, nou pa t ap pati pou nou kite peyi a, pou se imilyasyon nou t ap al pran lòt kote. Se pa vre? Nou pa wè kenpòt ti bagay la nou gen pou n al fè, kenpòt kote w te ye ann Ayiti a, se nan kapital la pou n ale. Nou pa wè li diferan ke Brezil? Wi, li diferan ke Brezil. Kenpòt sa w bezwen an, kenpòt ti kote w vire la, epi w jwenn li aprè. Epi gade men sa k pi mal ankò, nèg yo tèlman mal, kenpòt ti bagay la w bezwen fè a, se Pòtoprens pou w rantre. Epi lè w rantre Pòtoprens, ou gen pou w al fè fas ansanm avèk raketè. Ansanm ak kidnapin. Tout! Mezanmi, se yo menm wi, Desilòm. Sa pa mal. Se yo menm. Se yo menm ki met zam nan men timoun yo. Ou pa wè kounye a pèp la ap viv, pèp la kounye a nan prizon. Pèp la pa ka soti. Pèp la pa ka soti Desilòm. Enben se de tout sa n ap pale a pou n fè yon analiz malgre sitiyasyon an konplike an se moman, men nan tout moun k ap vin la pou n fè le chwa de moun m ta di ki pa bon non men ki meyè. Se pou nou di pèp la, ou wè nèg CENI ap voye a, se pa konsa l ap vini. Premye sa l ap fè, l ap retire nasyon an anba men Ozetazini. Nou wè depi se ti nèg ki di nou li pral kandida pou peyi a. Se anba men ameriken wè ye. Li pa konn li pral fè pou nou vre non. Paske pi gwo pwoblèm nou genyen an, se Ozetazini. Se nèg sa yo ki pa vle nou vanse. Se Ozetazini ki pral dirije yo, Desilòm. Tout sa ameriken di yo pa fè Desilòm. Ou pa tande Desilòm? Wi. Se yo menm wi. Ameriken di moute yo moute. Ameriken pa vle wè nou vanse non. Nou konn sa map di nou, se pou nou fè mesaj la pase, di pèp la lè eleksyon rive, chita lakay yo, pa vote. Nou tande? Di pèp la pa vote. Di pèp la pa vote. Tann nèg Bondye ap voye a, nèg Senyè ap voye a. Ou wè nèg Senyè ap voye a, lap al retire pèp la anba men Ozetazini, lap livre peyi a ba lòt nasyon, epi pou nou sove peyi a. Ou tande Desilòm? Fè mesaj la pase, di pèp la pa vote. Ou pa ouvè dan ou pale Desilòm. Se pou nou fout di pèp la pa vote. Chita lakay yo pa vote. Se tout tèt nou fout di konsa. Fout. Ou pap vin touye granmoun nan banm la non papa, ou pap vin touye granmoun nan banm la non frè. Non men wè gade, Desilòm ou pap fè mesaj la pase Desilòm. Di pèp la pa vote wi. Wap vin touye granmoun nan banm la frè. Wap vin touye granmoun nan banm la pa fè sa monchè, wap vin touye granmoun nan banm la. Fout tèt nou fout di twòp. Ou pa vin touye granmoun nan banm la non. Nou menm ki ayisyen tèt nou di twòp. Fout Desilòm, tèt nou fout di twòp. Nou menm ayisyen. Ki fout bout. Ki fout kaka kalbas ki nan tèt nou Desilòm. Ki fout kaka kalbas ki nan tèt nou. Pou tèt nou la n ap vote, n ap vote, n ap vote, n ap vote. Se pou anyen y ap fè pou nou. Kilè sa pran pa di, pa fout kason baton. Mwen m kite nou la, mwen m kite nou la, m kite nou la mwen menm. M kite nou la.